Nou plen avèk sijè de deba, seri de bagay ke nou ta dwe poze tèt nou kesyon sou yo epi pote yon repons pou sosyete a. Pa egzanp, èske yon paran dwe bat pitit li? Nan peyi k ap mache yo, kesyon sa a, li reponn lontan deja. Yo jwenn ke ou ka bay timoun nan ase de pinisyon olye ke ou frape l. Ok. Pa egzanp, ou bay timoun nan seri de bagay pou l atache l avèk li. Epi, lè w chwazi pini l, ou sezi bagay sa yo, ou mete yo sou kle. Se pa san rezon ou wè paran l ap bay Xbox, l ap bay PS4, l ap bay yon pakèt lwazi a timoun nan. Epi, lè li bezwen pini l, ebyen, li met bagay sa yo sou kle. Li sezi Xbox la, li sezi PS4 la, li sezi pòtab la, li dekonekte bwat televizyon an. Ok, se ansanm de pinisyon sa yo oubyen li pa ba l desè, li kondane l pou l rete nan chanm li pandan 2 zèdtan, pandan 3 zèdtan, quelque chose du genre. Ok, e kesyon pa bay desè la, m konnen pou Ayiti se yon blag li ye paske majorite nan nou pa manje avèk desè. Yeah. Ok. La grande question, èske on paran dwe bat pitit li? E pandan n ap poze kesyon èske paran dwe bat pitit li, nou konnen menm anndan lekòl ann Ayiti, timoun yo pran baton, y ap achte rigwaz pou bat timoun. Gen seri de lekòl kote ke se paran an ki mande direksyon an menm, yo pa bezwen voye chache li, fè travay ou. E ou konn jwenn seri de pwofesè malveyan, seri de pwofesè mechan, menm si timoun nan pa fè anyen, pou krik ti krak, yo vide bwa sou li paske paran l te gentan bay pèmisyon. Donk, depi pwofesè a anvi trase yon egzanp, depi pwofesè a anvi men l grate l, sesi sela, li vide kou sou elèv la, sou timoun nan. Sa se yon kesyon chak moun kapab wè l jan yo vle. E c'est sûr ke m ta renmen nou pataje opinyon nou avèk mwen nan sans sa. Paske nou bezwen fòme yon sosyete, e pou n fòme sosyete a, reyaksyon ou menm ou dwe genyen anndan sosyete a, li pa dwe endividyèl. Nou dwe gen yon reyaksyon kolektif. Se konsa peyi mache. Se pa nan yon sèl katye a, 7 moun chwazi bat pitit pa yo a, 3 lòt deside pa bat li, 2 lòt chwazi direksyon an ka bat, 3 lòt chwazi direksyon pa gen dwa bat pitit yo, si li fè yon bagay ou bezwen kale l, voye chache m, paske m pa vle moun leve men sou pitit mwen. Nou dwe genyen yon reyaksyon kolektif. Se konsa peyi mache, se konsa sosyete mache. Ok? Dezyèm pwen, èske li nòmal oubyen èske li anòmal ke de moun de fò diferan daj kapab an koup? La n ap pale de fenomèn zokiki a. Èske li nòmal pou yon mesye 30 an renmen avèk yon timoun 15, 17 an? Deja ou wè nan jan m ap poze kesyon an, m anvi pran pozisyon paske m rele lòt la yon granmoun epi m rele lòt la yon timoun. Ok? Se paske yo leve nou avèk tandans ke sa li pa posib, li pa nòmal. Pandan m anvi tande opinyon pa nou sou sijè an, men tou ann di ke zokiki se pa yon bagay ki parèt avanyè la. Ok. C'est sûr ke se povrete ki vini avè l, se povrete ki fè li atwòs eta sa. Paske pa gen travay, pa gen lòt posibilite, moun nan gen dwa pa chwazi al vòlè, li gen dwa pa chwazi foure tèt li nan move bagay, ebyen kisa l fè? Li vann kò l yon fason. E se jèn fi l ye, li p ap travay, li p ap sesi, pa gen mwayen pou antre kòb nan kay la, gen yon pèsonaj, se li ki gen bagay nan men li, ok, pèsonaj yo pa vle kite travay yo pou jèn jwenn yo, nèg la ou wè l sou baton l ap tranble, li toujou APN ap frape, si w dèyè pran djòb li a l ap pase w. Ok. Èske si timoun sa al annafè avèk pèsonaj la, èske se yon bon bagay, èske se yon move bagay? M konnen majorite nan nou di se move, men bay plis eksplikasyon, eseye eksplike. E jiska prezan, an Chin, gen yon koutim kote ke lè madan marye a kòmanse antre an aj, li al chache yon jenn ti boubout 17 an, li voye nan kabann mari li. Paske li konnen li kòmanse antre nan laj, gen seri de bagay misye ka vle fè avè l, li pa ka fè ankò. Gen seri de kout bagay misye konn ba li, li santi l pa ka pran yo ankò. Li antre, m bliye kòman yo rele bagay sa yo, nan karantèn, ok, gen seri de feeling li pa genyen ankò. E li pa ta renmen pou mari l al chwazi yon fi ki pou vin kanpe an matlòt avèk li anndan kay la. Donk li prefere ke se li menm ki chwazi yon fi, jenn timoun ke l kapab dirije, li voye nan kabann mari li. Konsa tou, si nou ale pi lwen nan peryòd avan Jezi Kris yo, e Ann pran wa yo, wa David, wa Salomon, lè w ap li yo nan Labib pa egzanp, ou wè yo pale w de madanm, epi yo pale w de konkibin. Madanm, le pli souvan se seri de moun ki gen gwo tit, se seri de nòb, ok, pitit wa, sè wa, eksetera, ki bezwen fè alyans avèk lòt pèp la, kòm n ap pale de David, n ap di avèk pèp Izrayèl, ki bezwen fè alyans, e kounye a la, pou yo siyen alyans lan, pou yo si ke l ap rete an vigè, yo fè wa a marye avèk on sè wa a, on sè lòt wa a, oubyen avèk pitit lòt wa a, sa depann de laj yo, oke, on fason pou siyen pak sa a ki pral fè ke de nasyon sa yo p ap nan goumen ankò. Alòske konkibin nan li menm, se seri de moun nan mitan pèp la ki nan malsite, ki anvi kapab manje yon pen demen, ki wè l gen yon bèl ti pitit fi, epi kounye a la, ki fè yon jan, ki mande wa a odyans, epi kounye a la, ki bay wa a pitit yo a, ok, nan lakou a, ki lage l nan lakou a. Tankou se yon bèt ou t ap bay, li menm li bay pitit fi l la pou lage nan lakou a. Donk, sa a li menm se konkibin mon wa, jenn timoun, 16, 15, 17 an, ok, ki a fleur de l'âge, yon fason ki pou rajeni mon wa. Ok? Donk se pa yon bagay ki parèt kounya la, li pa nouvo. E se te toujou avèk menm politik lan, lè moun nan li pran timoun li, li pote l nan lakou a, se paske gon povrete k ap bat li, se nan espwa sa timoun nan jwenn anndan nan chato a la fè l benefisye yon ti kras kote l ye, kote l ap mal viv nan site a. Atansyon, se pa di m di ke se bon oubyen se nòmal, se yon ti istwa m fè pou m di men ki kote depi kilè jan de bagay sa yo ap fèt, kesyon fenomèn zokiki, ke jiska prezan gen seri de kote nan Mwayen Oryan an, li toujou nòmal. Men gon yon ti pitit 10 an la ki apèn sot mouri apre maryaj li, yon timoun 10 an yo marye avèk yon mesye 70, e swa maryaj li a, swa premye swa lune de miel li a, e li pa ka sikonbe avèk jan mesye ap sakaje l la, li mouri. Donk se pa di m ap di li nòmal, m pa konnen, se kesyon nou poze, se analiz n ap fè. Paske le pli souvan tou, gen seri de bagay nou jije nòmal oubyen pa nòmal, sa depann de kòman li rive sou nou, sa depann de depi kilè nou fè konesans avèk li. Nou kritike zokiki, pa egzanp, on moun 30 an ki renmen avèk on, ki plase avèk on timoun 15 an, nou twouve l pa bon, nou blame l, alòske si on nèg 60 an pran on fanm 20 an, nou twouve li nòmal. Poukisa nou twouve l nòmal? Paske gon konvansyon ki di ke on moun li adilt a 18 an. Donk, imedyatman moun nan fin gen 18 an, li ka pran tout kou l vle, nou pa gen pwoblèm ak sa. Alòske si l gen 17, nou twouve se on krim. Ok? Donk, jan m sot di l pou premye ka bay bat timoun nan, si n ap fòme yon sosyete, nou ta dwe chita pou nou reflechi ak sa epi pote de solisyon avèk li. Nou konnen sa k fè timoun nan renmen avèk granmoun, se povrete, se chomaj, se grangou, se famin, se tout tip de bagay sa a yo. Se mank edikasyon, se feblès. Ok? Nou pa renmen l, sosyete a rejte l. Nou pa renmen l, dayè lalwa rele sa vyòl. Nou menm nou ba l bèl ti non yon fason pou n minimize l, nou rele l zokiki. Men lalwa rele sa vyòl lè w se yon granmoun w ap renmen avèk yon adolesan. Yon adilt k ap renmen avèk yon adolesan, yo rele sa vyòl. Ou mèt gen 19 an, ou renmen avèk yon timoun 17 an, li se vyòl, paske l poko adilt. Pou m montre w jis kote lalwa rive. Men kounye a, si nou wè sa konsa, nou idantifye l, nou jije ke li pa bon, kisa nou menm nou kapab fè pou anpeche ke jan de ka sa yo rive? M ap ajoute pou ou ke gen jenn timoun ki renmen granmoun tou. E menm an Frans, m t ap swiv yon dokimantè kote ke gon ekip jenn timoun ki di ke yo renmen nèg ki nan laj mur. Yo twouve ke moun sa yo pi prepare, yo twouve ke yo genyen yon bon sijè de konvèsasyon. Yo twouve ke yo an sekirite avèk moun sa a. Yo twouve ke moun sa a, li pa pale de sijè banal avèk yo, li pale yo de l'avenir. Ok. Donk, gen seri de jenn timoun, menm si ou fè tout sa w vle, menm si w rele l vyòl, menm si w kondane l, menm si w bagay, li menm, se chwa moun sa yo l fè. Lè nou di ke sosyete a rejte l, majorite antre nou, nou pa dakò pou timoun renmen ak granmoun. Sa se majorite. Men, gon ti kantite moun ki di ke yo pi renmen fè afè avèk nèg nan laj mur yo ke yo pran moun ki nan menm tranch daj avèk yo. E m ta renmen tande opinyon nou sou sa, m ta renmen ke nou degaje nou yon fason pou nou jwenn yon ide konkrè pou n fòme sosyete ke nou vle a. Èske li nòmal pou yon jèn renmen avèk yon vye? Si wi poukisa? Si non poukisa? E lè se yon timoun avèk yon granmoun nou rele l zokiki, lè se yon granmoun andiyòsi, pa egzanp granmoun swasantèn avèk yon fanm 24, 25 an, nou rele l madan papa. Ok. Madan papa wi, e alò, ki pwoblèm ki genyen, e ki pwoblèm ki pa genyen tou, kisa nou jije de sa, donk pataje opinyon w ansanm avèk mwen, m anvi konnen, e m anvi gen yon ide dirèk, m pa renmen lè ide yo divèje, m renmen gen yon ide konvèje, yon ide dirèk sou bagay la, wi nou renmen l, wi nou dakò l poukisa, wi nou pa dakò l poukisa, epi pou n genyen yon sosyete djanm. On lòt sijè de deba. Nou pale de égalité de la femme. Égalité de la femme kòm kwa e medam yo kapab fè menm kalte travay avèk mesye yo. Donk, yo ta dwe touche menm kantite kòb, yo ta dwe konsidere yo nan menm chan daktivite. M pap di manti paske m nan yon peyi eklere kote ke vrèman m wè medam yo, yo nan tout sòs, yo nan tout administrasyon, yo nan tout aktivite e gen seri de bagay yo fè l pi byen ke gason. Sa a nou klè sou li. Kounye a la kesyon pa m. Kòman Ayiti fè ouvè chan an nou di ke nou nan egalite de la femme, nou vle pou fanm yo entegre yo, epi eleksyon ap fèt, eleksyon lejislatif ap fèt, m kwè se apèn on fanm oubyen 2 ki genyen nan parleman an. Poukisa se gason yo kap chache ouverture pou nou, nou menm nou rete dèyè a, nou pa vle avanse. Poukisa se fòse ap fòse nou e parèt tèt nou nan ministè de la femme, kote ke jiska prezan medam ki anndan ministè sa depi lè ministè a egziste an, yo poko janm voye on lwa serye anndan parleman an, on fason pou montre w ke swa ministè fanm ap travay, swa òganizasyon fanm ap travay. Kote nou? Kisa n ap fè? Kisa n ap regle? Èske se mesye yo ki fin ba nou dwa sou yo a ki pou ap ekri bagay kòmsi m ta di w se mesye yo ki pou pran frèt ap bat tèt yo ankò? Si gouvèneman an, si, ay m pa konnen, si gouvèneman an li gen 12 ministè pa egzanp, poukisa pa ka genyen 6 minis fanm, 6 minis gason? Èske se chwazi yo pa chwazi nou? Oubyen èske se nou k pa pote tèt nou? Poukisa nou pa nan paleman an yon fwa ankò? Poukisa nou pa kouvri kazèk, azèk yo? Poukisa nou pa kouvri lapolis la? Ok. Egalite de la femme nan eske nou prann sèlman poun fè diskisyon avèk mari nou anndan kay la? Eske l pa ta dwe al pi lwen ke sa? La ankò, se kesyon m poze, m ta renmen genyen opinyon nou, ok, sitou moun ki relijye yo, kisa nou panse de egalite de la femme avèk la bib ki pale de soumission de la femme. Femme soyez soumise à vos maris, à votre mari, femme soyez soumise à vos maris oubyen à votre mari. M pa konnen. Ki, paske sa li yon ti jan, se kontrè, sosyete a mande pou nou egal, labib mande pou nou gen soumisyon, kisa k pase, kòman nou pran l, e kòman nou eksplike sa, èske egalite de la femme nan, nou kite l pou n goumen avèk mari nou anndan kay la, oubyen, m pa konnen, ay depi lè, depi nou monte kamyonèt yo sèlman, nou vle pou mesye yo gentleman, pou yo leve ba nou chita. Alòske nou egal avèk yo. Kisa k pase? Kòman nou wè egalite an? Kisa nou fè avè l? Èske n ap tann se mesye yo ki pou ba nou pèmisyon oubyen èske se nou ki ap pral fè chwa nou? Èske egalite an se dwa nou genyen pou n gouye sou entènèt san ke mennaj nou, boubout nou pa ka di nou anyen? Èske egalite an nou pran n sèlman pou n kapab ale nan klèb epi pou n kite mesye ap souke bebe anndan kay la? Ok. Èske egalite an, menm jan mesye a ka leve al travay, ou ka leve al travay tou? Èske se yon bagay ke nou kreye pou n fè zen, pou n fè kont, pou nou chache yon dwa ke nou pa bezwen vre? Ok. Kòman nou konsevwa kesyon egalite de la femme sa a? Kisa nou fè avè l e kisa nou te ka fè avè l pou n bay yon rezilta pozitif, yon rezilta kote ke tou de moun yo kapab benefisye l. Paske fò m di w byen, tout sa nou ap chache fè an Ayiti yo, se seri de bagay ki fèt nan peyi etranje ki bay rezilta. Egalité de la femme, li fèt kote ke ou wè gen fanm ki prèske rive prezidan, ke l se Ozetazini, ke li an Frans, e nou gen yon chanselyè an Almay la a, ki gen nenpòt 15 an o pouvwa, ki ap mennen e bak li byen, ki ap byen travay an Almay. Ok? E Ozetazini gen seri de gran enjenyè, pi gwo tou ki genyen e ki pote non Trump lan, se yon fanm enjenyè ki desinen ni. Ok? Donk, medam yo nan peyi k ap mache yo, medam yo pa pran egalite de la femme nan pou yo di yè e mwen ki te kuizine, demen si Dye ve se ou menm, men yo pran l, yo ale lekòl, yo fòme tèt yo, yo fòme karaktè yo, yo konnen yo kapab sa yo vle ye anndan peyi a, yo astwonot, yo enjenyè, yo medsen, yo kapitenn bato, yo fè tout sa yon gason ka fè. Lè nou pran bagay yo an Ayiti, nou pran mo a, men nou pa pran kontni an. Nou pa pran ansanm de bagay ke mo sa li menm li vle di, ki tout kote l rive. Ok, lè blan an li menm li di yon mo, li konn asanblaj mo a. Lè yo pale de égalité de la femme, yo di ke yo vle yon fanm endepandan, yon fanm ki ka kanpe menm jan avèk yon gason. Menm jan w wè gason an, l kapab direktè, l ka prezidan, l ka sesi, l ka sela, l ka doktè, l ka enjenyè, li ka agwonòm, li ka astwonot, li ka. Ebyen menm jan an tou fi an li kapab fè tout bagay sa yo. E lè kounye a la yo fin di l, yo entegre medam yo vre, medam yo antre nan bagay lan, yo ale lekòl, yo pran papye, yo di men kisa yo ye, epi yo eklate anndan peyi a. N ap rete la, paske m pa konn ki longè videyo a gentan ye avèk sa m di la yo. M ta renmen tande ide nou sou sa, kòman nou ka fè pou on fanm an Ayiti kapab egal avèk on gason san ke se pa polemik ki gen antre yo, san ke se pa lè mari w nan kont avè w pou gon ministè pou al pote plent pou li, pou se pa la egalite a rive, men pou n gade pou n wè ki challenge ki kapab genyen anndan kay la, kote ke ou gon on fanm tèt li byen fèt, on fanm ki kapab diskite avèk mari l, on fanm ki kapab pataje opinyon avèk mari l, on fanm poto mitan ki kapab pouse mari l ale trè trè lwen. N ap kanpe la, n ap fè yon dezyèm videyo sou menm ide sa a, sou seri de bagay ke nou neglije, ke nou ta dwe pale de yo. Ke si n ap plede vide bwa sou yon timoun nan, fò n pale de li, fò n reflechi sou li, fò n wè kòman sa ye, kisa sa ka bay, èske l bon psikolojikman pou timoun nan, e èske se pa jan de bagay sa yo ki fè tout kote nou rive nou tèt anba, tout moun ap pase devan nou paske yo te leve nou sentre, yo te leve nou anba kou, yo te leve nou mal, yo te leve nou nan joure. Se te zanmi w Jean Etcher Hyppolite. Call from T Mellow.